Mwen nou frè m wè. Kleren k ap bwè, wi. Nèboule men. M twò bo gason pou fanm ap drive m baz. M twò bo gason m pa fanm sa ap drive m monchè. Ou pa fasil. Nèboule m Manno. Mwen m pa janm fè sanblan nan lavi m. Nèboule m Manno. Mwen avè fanm ap renmen afè vi mwen li poko fèt. Li poko fèt, li nan vant toujou baz. Ah ou gon pwoblèm. Kòman? Bon, sa w ap bwè a pa bon. Li pa bon frè. Fanm w ap renmen an li poko fèt. Sa vle di ou poko janm renmen. Kleren w ap bwè a li pa bon pou ou. Ou pran kleren an? Li pa bon pou ou frè. N a pale. Kaka mesye. Ou gon pwoblèm. Pa gen danje. Fanm w ap fè a, nou ka renmen avè l la poko fèt. Pale, n a pale. Pa gen danje. Se ka renmen pran kleren l ale. Frekan l frekan, e bwè m te vin bwè avè l. M santi m sou bay kòb jodi a. M pral fè yon gwo transfè la. M sou bay lajan. Gran gran frè ak gen la baz. Trankil baz, fè kè w kontan baz. Ou wè frè m, m pral fè transfè 300 dola ameriken pou ou la frè m. Baz, m sou bay kòb jodi a frè m, m pral fè transfè 300 dola ameriken pou ou. Prepare w. Oh e vre konsa? Enben ok, pase bòn jounen frè m, n a pale ankò.